Si m rive nan 20, e floup flap pou m fè avè w. Fèt, sa k ap fèt! Sa k ap fèt, sa k ap fèt! Se Landy Vibe! Kòman nou ye bèl moun mwen yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. M t ap manyen yon ti gato guys. Gato a bon. Waw, videyo jodi an guys, mwen vin di nou, mwen vin esplike nou, mwen vin rakonte nou. Waw. Nou gentan wè tit videyo a deja. Men m pa wè kote m ta kòmanse, kote m ta fini l guys. Avan menm ou kontinye gade l, Hay, bay videyo sa yon like, pataje l, abòne, epi kòmante. Kite yon kòmantè pou mwen guys, ok? Videyo sa m te di m pa t ap fè l, men m fè l. Mwen menm guys, jan nou ap gade m nan la, mwen se yon timoun, oubyen m se yon demwazèl, anpil, anpil eksperyans nan lavi a. E pa sèlman nan mennaj non. M fè anpil vye eksperyans. Anpil, anpil bon eksperyans tou, m kapab di sa. M pa egrèt. Men, guys, videyo sa, èske m ta fè l? Ay. Ok guys, ban m di nou. Mwen fèt. Mwen se moun Miragwàn. Poukisa m di, paske, poukisa m di Miragwàn, paske se la mwen grandi. Se la mwen grandi, se la ak mwen fèt, guys. Men, mwen fèt Latibonit. M ap tou esplike nou un peu de mwen tou. M fèt Latibonit. Mwen grandi Miragwàn. M kite Miragwàn a 8 an. Mwen vin viv avèk fanmi mwen, Pòtoprens. Premye avni Bòlòs. Se la m t ap viv. M fè 10 an. Anpil, anpil eksperyans nan lavi a. E pa sèlman nan mennaj non. M fè anpil vye eksperyans. Anpil, anpil bon eksperyans tou, m kapab di sa. Wi guys, m fè 10 an Premye Avni Bòlòs. Apre sa, apre Premye Avni, mwen te al rete Dèlma. M te fè, non, m fè 2 zan, m kwè m fè 2 zan Dèlma. M pa konn, ok, m pa kwè m te fin fè tout 2 zan, non, èske m te vin kite l. Apre sa, mwen vin al ret Laplèn. M fè pil tan m Laplèn. Se pandan m Laplèn, kounya, mwen vini Chili. Ok, pandan m vin Chili. Men guys, eksperyans mwen Ayiti, se yon bagay grav e konplike. M pa ka di nou konbyen mennaj m pase. M pa sonje. Èske se yon defo si m pa sonje? Oh, tankou m t ap swiv yon dam ki di konsa, se mwen k pou di nou, men moun ki ex mwen, e mwen k konn ak ki moun m te renmen. Hihi! Tèlman m grate m. M pa ka kontwole non guys. Paske m pa ka sonje, m pa sonje. Gen m sonje non, gen m pa sonje non yo guys. M pa sonje non. Konbyen mennaj m pase? Ban m wè. Aw, m pa sonje non guys. M pa kapab di nou konbyen non. Serye wi. Paske mwen m son moun ki dwòl. Gen moun m gen dwa renmen avèk ou la, ou fè m yon senp ti bagay la, nou separe. Paske m sonje, avan premye, avan moun ki te mete m nan lavi gason an, m te di nou sa deja nan yon videyo. Yon ti nèg, chak tan li wè m, fò l di, e l anvi bo m, l anvi bo m, m pa wè kote l pral bo m nan, moun ap pede pase yo menm, nou menm timoun. Moun ap pede pase, m pa wè kote l pral bo m, men e lakay li m te konn al pran dlo. M te konn ti jip, Ti jup sa gaye, lè m mete l, ti bouda m mate. Ou konnen timoun mwen ye. M plen nan tout kò m, m anfòm, ti bouda m mate. Woy, ti jup la te chire sou kote, m koud li. Depi m pral nan dlo e li m mete. M bèl ti gason m te ye guys. Depi m pral nan dlo se li m mete. Lè m konn ap fè e ti, m fè yon ti kouri. E poup, voup, voup, wè ti bouda fè toup, toup, toup. Hey! Pa gen moun ki te janm ka konprann poukisa mwen ti jup la konsa paske yo pa t konnen si m te nan renmen. M te renmen avèk ti nèg la vre men nou te vin kite. Chak tan li di wi, m pa renmen l vre, m pa vle bo l, m pa sesi la lè a m pa t ko konn sa. M pa t konn bo vre. Men m te vle eseye bo wi men m pa t konn bo vre guys. Nou vin kite. Apre sa, m te vin kwaze avèk moun te di nou ki te mete m nan vi gason an. Apre li menm guys, m te vin wè yon ti nèg ankò, nou fè 1 an ankò. Yo kenbe m di wi, kote m te ye an. M fè 1 an. M al lakay ti gason, m pa janm ka wè ti gason. Li pa janm gen tan. M te anvi goute ti gason an guys. M pa kache di nou m te anvi goute l. Wi, m se yon moun konsa. Wè depi mwen renmen avèk yon moun la, m toujou anvi goute w pou m wè kòman w ye. M te anvi goute l, men m pa t janm jwenn chans pou m te goute l. Nou vin arive kite guys, ok? Nou vin bay vag. Apre sa, m te vin fè yon lòt renmen. Sou konbyen ki tan ye la? M wè. Ti nèg dlo a fè 1. Ti nèg m te anvi goute a fè 2. Ti nèg ki pèdi m nan fè 3. Oh, m gentan rive twòp. M pap ban nou tout. Oh, hey, nou menm. M pap ka ban nou tout bagay sa yo, guys, ok? Apre sa, m te vin jwenn yon lòt ankò. Li menm, li te vrèman, li te konn ede m, tou sa, ok? Avan tou, guys, m se yon timoun, m pa t leve avèk manman, ok? M pa leve a manman, m leve avèk papa m, ok? Lè m vini premye avni kay fanmi m yo, m pa t lakay manman papa, nou konprann, vle di ke lè m te granmoun, moun nan te konn ede m tou. Konprann? Kote m te ye, fanmi yo te konn ede m, men moun yo te konn ede m tou, guys. Se sa k fè m di nou ke istwa yo anpil, bagay yo anpil, guys. M just pa vle, gen de bagay m pa vle esplike, esplike, esplike yo, nou konprann? Gen bagay m just, a m ap bwose yo. Men si m ta pran esplike nou, guys, n ap tris. N ap tris, n ap konprann. Men m poko vle fè sa kounya. M vle fè l wi, men m vle fè l lè m konnen ke Landy Vibes se yon bon YouTuber. Ouf! M konnen m gen anpil moun k ap gade m. Lè sa m konnen istwa ap choke yo, guys. Men, m poko gen anpil fan. M gen anpil fan, nou konprann? Mwen, m poko gen anpil, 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 jan m ta vle l lan, guys, ok? Se poutèt sa m poko vle fin ban nou tout istwa la, guys. M rete nan 4 toujou, ok? 4 m di, ou kwè? M ret la toujou, guys, ok? Mwen rete la. M konnen videyo sa yo nou renmen yo. Wi, mwen menm m poko vle pale kounya, ok? M poko vle pale kounya. M fè yon ti rezèv, guys. Jan nou wè m di nou an, m se yon moun, depi w wè m renmen ak yon moun, depi avan menm w ap koze ansanm avèk mwen, m gentan gade w, m di, fò m ta goute l wi, m ta wè. M anvi goute w pou m wè kòman w bo, pou m wè kòman w karese, kòman w fè bagay. M toujou bezwen wè kòman nèg la gouye. M toujou bezwen wè kòman l gouye, guys. Hey! Ay, ay, ay. M te toujou, ti nèg, gon ti nèg m te avè l, m di l sa wi. M toujou di nou la, ti nèg m te avè l apre, ti nèg te vin pèdi m nan. M te konn di, woy, m ta renmen goute, m ta renmen wè kòman w gouye. Li di, e vre, men tann lè nou ap fè l. Men li pa yon moun ki te cho vre, guys. Li te konn pwoteje m. M pase bon ti mennaj wi. Li te konn pwoteje m, li te konprann mwen. A lepòk, m te lekòl toujou. Li te konprann mwen, guys. M konn di l sa, m konn di l m anvi goute w, m anvi wè kòman w ye. Li di, kòman w anvi goute m nan? M di, wi, pou m wè kòman w ye. Nou konnen gen nèg ki pa konn fè lanmou, nou konnen gen nèg ki bo gason ki pa konn fè lanmou, yo pa konn fè bagay, yo pa konn fè sèks non, yo pa konn karese. Gen ki pa konn bo. Oh! Mwen menm m konn bo nan televizyon, m konn wè y ap fè l, apre sa, m vin byen fè l lè m ap fè pratik. M te renmen bo wi guys, m te renmen bo, m renmen bo, m toujou renmen bo. Ok? Si w ta renmen konn rès istwa lan, si w ta renmen konn rès yo guys, sa w ap fè pou mwen, w ap abòne avèk chanèl sa. Fanmi w, w ap pataje l, w ap like, w ap kite yon kòmantè. Yon moun ki ta renmen konn rès lan guys, di m ta renmen konnen. Depi w ta renmen konn rès lan, di m ta renmen konnen. Men w ap pataje l pou mwen guys, ok? Ok? Pataje l pou mwen pou m ka rès lan paske bagay yo anpil guys, ok? Yo anpil. Tifi sa n ap gade la, se yon tifi ki gen kouraj anpil, guys. Li gen anpil, anpil kouraj. Ti fanm mizè n ap gade la, guys. Ti fanm mizè, mizè, mizè. M gen pou m rakonte nou tout sa, ok? Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a. Ki te atann ke m pral di m pase 10, 15, 12, 20. E konsa, m rive nan 20. Èske m rive nan 20? M ale, guys. Nou konnen se yon moun ki renmen bay blag. Ok? Anndan blag yo tou konn gen verite, wi. Ou ka chwazi sa w vle pou verite a, ok, guys? Waw, mèsi anpil. N ap wè ankò nan yon lòt videyo, guys. Lè cheve yo kòmanse pouse, guys. M pral penyen yo, wi. Yo kòmanse pouse. M gen pou m penyen yo. M pral peye pou penyen m. Ok, guys. Ciao. Au revoir.